M swete nou wè ti jèn jan k ap pale avè, ki pral pale avè nou la kounye a. Kounye a la, se nan wout tren an m ye la, epi m pral lekòl, paske lè samdi, m al travay tout wikenn nan, epi lè samdi, e tout semèn nan m al travay, epi lè samdi m al lekòl menm, m al aprann. Lè w rive nan peyi moun yo, pa sèlman ap chache lajan epi y ap di kòb twò piti. Lè w chita w ap chache lajan epi w ap di kòb twò piti epi w pa gen anyen kòm konesans nan tèt ou, epi w pral fè moun ri w. Ou konprann? De tout fason, e ou konnen tanzantan fò m gade dèyè paske m nan lin tren an la, paske tren an trè rapid. E m oblije pran yon ti tan pou m pale avè nou. E m ap pwofite di nou la n ap swiv an dirèk sou kanal Clefeus US Positif. E nan lavi a se konsa. N ap plenyen kòb twò piti epi nou pa vle aprann. Lè nou rive yon kote, anvan nou plenyen kritike peyi a, fò nou chache konesans met nan tèt nou. Gen peyi salè minimòm yo trè elve, men gen peyi tou salè minimòm yo trè ba. Men, fò nou menm nou rete pozitif ak tèt nou pou nou konn kòman nou pral anplwaye estrateji pou nou jwenn meyè fòmil pou nou avanse. Epi pou yo peye nou byen tou. Kòman yo pral peye w byen? Lè yo pral peye w byen, se lè w chanje ide, si w pa t gen lajan, ou fè yon de twa mwa de travay, epi ou di, bon, waw, peyi a gen kòb ladan, men kòman pou m fè kòb la? Paske kòb y ap ban mwen an twò piti. Epi w fè ide w mache, epi ou di ou pral aprann yon kou, ou chwazi yon bagay w aprann. Yo, lè w chwazi yon bagay w aprann mèt la, m p ap ba w manti, ou rete pozitif. Jan w wè w ap gade m la a, se yon nèg pozitif w ap gade la. M kwè w wè sa. Non sèlman m pozitif, anvan m te byen lèd. M te byen lèd. Men lè m vin pozitif, gade kòman w wè m vin bo ti gason la a menn, hein, gade mi la, mi la. Gade kòman m byen wapo, hein. E konsa, bèg mwen nan do m la a, mèt la, nan klas m pwale la, m al ap al aprann paske m bezwen plis kòb. Ou konprann? Sa vle di, lè w pozitif la, li itil fanmi w, li itil zanmi w, li itil milye kote w ap viv la. Pa nètman chita w ap panse w ap di peyi a pa peye kòb e travay yo pa peye, manti. Travay yo peye. Yo peye w selon sa w aprann, selon konpetans ou, selon nivo w. Ou konprann? Menm mwen m te konn ap di l menm jan avè w. Ou konprann? W ap gade dèyè m lan, se lin tren an ki pase dèyè m lan la. M pral fè w viv tren an k pral pase ansanm avè m lan, ki pral pase la nan moman sa a. Men pandansetan, m ap pwofite fè yon ti pale avè w. Nou tout Ayisyen k ap vini nan Meksik. Mwen menm aktyèlman la, m nan Meksik mwen, m nan Meksik Siko, m nan Mexico City. E eta m ye a, li rele Saltillo Coahuila. Bon, kòm tren an pral pase la, nou p ap gentan fè yon pil pale, m ap rete, m ap mande nou pou n rete pozitif a tèt nou, pandan n ap rete pozitif avèk Clefeus US pozitif. Èske nou konprann jwèt k ap jwe a la? Si n konprann jwèt la, m kwè n ap kite kòmantè pa nou anba mesaj, anba videyo m lan. E m kwè n ap tann yon lòt pwochen videyo k ap pi bèl e m pral fè nou viv tout vil ki genyen nan Meksiko a e pezape. Èske nou konprann mwen? Paske nou pa ka fè bagay yo yon sèl kou. Pwochèn videyo m pral pibliye a, m kwè m pral fè nou menm ki ta renmen vin Meksik, gen anpil, anpil, anpil opòtinite. Anpil opòtinite paske ou gen opòtinite pou aprann, ou gen opòtinite pou al lekòl, ou gen opòtinite kat de kredi. Bon, mwen m ap ba w la, kon w wè m ap gade w la, m gen yon gwo kat de kredi nan dèyè pòch mwen la. Men, lè yo ba w kat de kredi a, kisa l vle di? Se pa kouri al achte bay moun yo tankou moun fou. Y ap flank ou nan prizon tou wi. Fò w aprann metye pou yo kòmanse peye w byen chè. Depi w gen metye nan tèt ou, pase isit yo kwè nan metye. Depi w gen metye nan tèt ou, epi ou oblije mete metye a an evidans. Konsa tout moun ap renmen w, y ap di a, monchè, misye se yon Ayisyen ki vle panse. Menm anndan kote w ap travay la, ap di, gade misye li vin la, mèt la, nou t ap peye l a pri salè ki pi ba, men kounye a la nan ki nivo l rive. Se ou pou chwazi pozitif a tèt ou, se pa moun ki pral fè w pozitif. Ou konprann? Lè w pozitif la, se pa lè ou pa aprann metye. Lè w aprann chache yon bagay ou fè, se sa ki vle di pozitif. Lè w renmen yon frè w k ap fè yon efò, se sa ki vle di pozitif. Lè w ap bay lòt frè w konsèy pou l avanse, se sa ki vle di pozitif. Lè w ap chache mwayen pou viv, se sa ki vle di pozitif. Lè ou rive nan yon peyi, w ap chache met konesans nan tèt ou. pou w jwenn kòb pou voye bay fanmi w ki dèyè, zanmi, tout sa yo ap tann yon bagay nan men w. Se sa ki vle di pozitif. M swete nan yon ti tan ki pa twò kout m pral fè nou viv tren an ki pral pase la. Tren sa li menm, li soti yon kote ki rele Tapachula nan Meksik. Answit, li kontinye jouska Etazini a Kanada. E m pa konn si l gon lòt wout li fè, m pa konnen l. Men nan menm tren sa a, gen anpil imigran k konn ap pran woulib sou yo pou yo vin Meksik. Genyen tou ki rive Etazini yo rete, genyen tou ki rive ka jiska Kanada. Men nan pakou sa a, gen anpil nan yo ki konn resi pa ki pa konn pa reyisi, yo mouri. Men nan lavi, nan chache lavi gen tout sa. Ou konprann? Men m swete nou pozitif. Moun sa w wè k pran tren an, se pa paske yo negatif, se yo gon bagay y ap chèche. Ou konprann? Menm lè yo mouri, yo mouri tou pozitif. Depi w ap chèche, tout bagay ka rive. Ou konprann? Ou ka reyisi e konsa w ka mouri tou. Men depi w ap chèche, Bondye plis chans, li ba w chans pou w reyisi. Èske w konprann sa m di w la? De tout fason, m kwè nou konprann sa m di nou an. E anplis ankò, yon gran diferans. E menm mwen menm m konn rive nan etap sa, gen seri de bagay lè w pa konprann, ou oblije a menm pwòp tèt ou nan inyorans. E gon gran diferans ant tren e metwo. M ap pwofite di nou byen koute sa m pral di a. Yon tren li kouri 50 kilomèt è. Epi l gen anpil kapasite. Li gen yon motè ki trè potansyèl, ki gen anpil fòs. Epi se yon tren ki pote anpil materyèl pou li trè long, gen ki tou ki kout tou men se sa pral depan gen kote yo rive yo delivre machandiz epi de poko a poko epi machan bagay yo ap diminye, chay la ap diminye. Men lòt diferans ki genyen antre tren e metwo, kounye a nou fin ban nou tren an. Kounye a nou pral ba w pale w de metwo. Metwo Metwo a li trè sofistike, trè rapid teknolojiman, li gen anpil potansyèl, li gen, li kouri, tren an kouri, metwo a kouri, padon, 80 kilomèt è. Plis rapid ke tren an. Ou konprann? De tout fason, m kwè n ap pote sa yo pou tout moun ki nan erè, ki konn ap di tren se metwo, metwo se tren. De tout fason, m ta renmen nou aprann sa. Antoulèka, rete swiv n ap tounen. Ya! Se vre, pou m byen di nou, Clefeis US la, se yon Ayisyen nan Meksiko ki rete pozitif. Epi, tout moun ki potko abòne kanal la, ki se Clefeis US Pozitif, nan moman sa a, w ap gade m la a, èske w wè tip sa a, menn? Gade m byen, gade m byen, gade m byen kòman w wè, kòman tip la jènjan. Hein? W al di ou pi jènjan pase m, men fò w pozitif tou wi si w jènjan. Pa gen pwoblèm. Depi w jènjan menm jan avè m, nou pa gen pwoblèm, n ap rete pozitif sèlman, w konprann? E si w ap swiv tanzantan m ap gade dèyè, paske m rete nan mitan lin tren an la, ou oblije fè pridans, ou konprann, n ap fè videyo a, ou konprann, pou m pote bon enfòmasyon pou nou. E de tout fason, e m kwè nou menm k ap gade kanal mwen an, gen kèk ti bagay nou gen pou n korije, epi pa bliye pote kontribisyon pa nou ban mwen, epi kòmante anba videyo yo, paske nou se Ayisyen k ap viv nan Meksik, ou konprann. Ede nou, ede nou nan fason pa w, epi lage, ban nou pous ble a, ou konprann, ban nou pous ble a, kite kèk kòmantè anba videyo yo, epi n ap wè ki repwòch, ki sa k bon, epi pa mete bagay ki pa bon tou, paske nòmalman se pozitif nou ye, m pa kwè nou pral mete vye bagay ki pa bon anba videyo m yo, ou konprann, de tout fason, e m bezwen konsèy nou, ou konprann, de tout fason, trè byento m ap inove epi m ap pote anpil gran chanjman pou nou, ou konprann. O nivo Meksik la e m ap fè nou viv kòman e vil Meksik la ye, kòman peyi Meksik yo ye. Li gen yon peyi, Meksiko se yon peyi ki gen 32 eta. Meksiko se yon peyi ki gen 32 eta, li trè rich, anpil travay. Si yon moun rive bò isi a l di w se travay li pa jwenn, li nan manti avè w. Ou konprann? Li nan manti avè w. Paske bò isi a vrèman chaje a travay. Ou konprann? De tout fason, m konn gen anpil Ayisyen se dola ameriken n ap chache. Men bò isi a gen dola ameriken tou. Ou konn kòman ou ka jwenn dola ameriken an? Se rete pozitif, aprann yon metye. Se sèlman fason, se sèl fason ou ka jwenn dola ameriken an. Ou konprann? Lè w aprann yon metye, pri yo t ap peye w la, l ap vin ogmante. L ap vin ogmante epi kòb sa w ap konvèti l an kisa? An dola US ki se Clefeus US pozitif. Fò w rete pozitif tout, tout tan. Aprann yon metye.